Moun yo ap ekri m nan fo paj, gon konvèzasyon ki te pran nan BNB an, nan Airbnb a se madanm ou avèk mwen ki te la. M di gon pakèt bagay k ap pale. Menm si m bloke yo y ap tounen ankò. Menm si m bloke yo y ap tounen ankò. Mezanmi kite koko m an repo machè. Mesye sa w ap pale de li a. Al pale avèl pou wè, mandel kiyès ki mandel kòman Sofia pale ansanm avèl, mandel kijan Sofia pale ansanm avèl, de Sofia sa wap desann nan. Sofia sa wap desann nan, mandel kijan Sofia pale ansanm avèl tande, mandel, avan w desann mwen, al mande mesye sa wap pale de li a. Dil konsa kijan Sofia pale de ou, kijan Sofia pale avèw, pale nan, kijan m pale avèk mesye a tande. M pa rann lavi moun enposib. E m pa pran nèg moun. M pa kontinye ap kouche ak mari w. Lè l te nèg mwen, l pa t nèg ou. Se rès, se rès. Pa bliye ke bwa sa ki nan bouch ou a, se nan koko m li te avan. Bwa sa ki nan bouch ou wap souse a, fanm sa wap sesi wap sela, bwa wap souse kounya e nan koko m li te ye tande. Met sa nan tèt ou. M gen gou koko m nan bouch ou tande. Pa bliye gou koko m, m gen gou koko m nan bouch ou tande. Gou koko a, gou koko m nan bouch ou. Fanm sa wap derespekte kounya, gou koko m nan bouch ou paske w toujou ap fè ti bèf pou nèg la. Gou koko m nan bouch ou tande. Pran fòm kò w. Fanm sa wap derespekte kounya, bwa sa wap vire w a goch wap souke a dwat wap fè sesi a, gou koko m nan bouch ou tande salòp. Fit banm, wap ekri m nan fo paj enben kounya map pale avè nou. Map fout pale avè nou kounya. Timoun, klike nan chicha yo jòn nan pou nou pran gam pa nou an. Gam sa nap gade la, krèm sa nap gade la son losyon li ye timoun. Son losyon li ye, lap baw koulè nan 2 3 jou. Li pap blanchi w, li pap fò, li pap blanchi w. Ou konprann? Li pap blanchi w, lap netwaye po w. Fanm sa nap derespekte, nap di m sesi, o nèg sela, nou pran nèg sa pou yon afè. Yon fwa nap desann mwen, map fout desann nou tout la tou. Nèg sa nou pran pou yon afè a. E Bondye? Twòp zen pou desanm lan vre wi, e Bondye? Kilè nou panse gason e Bondye gason ye? Gason pa Bondye non mezanmi. Poukisa? Mwen menm kesyon. Ou konn lèm te eksplike misye sa, ou konn kisa l te poze tèt li? Li te poze tèt li yon kesyon, poukisa nap fè sa? Poukisa? Misye di pou ki rezon pou yap ekrim nan fo paj, pou ki rezon l paka konprann bagay sa. Lap mande pou ki rezon. Wi, konvèzasyon ki te gen nan Airbnb a, m te moutre l li l. M te moutre l li l. M te moutre l konvèzasyon an. Lap poze tèt mwen kesyon, wi li sonje, li sonje konvèzasyon an. Li sonje se te nou 3 ki te la. Poukisa tout bagay sa yo? Èske m anmède mari w? Non. Èske m pale ak mari w de lanmou? Non. Bon okontrè lè nap pale se tankou se 2 moun, se 2 moun ki pat janm konn anyen. Se 2 moun ki pat janm konn anyen, nou pale tankou zanmi, m bal konsèy, li banm konsèy, epi that's it. M pa, lè m vomi yon manje m pa konn manje l ankò, se nou menm kap mache manje manje vomi. Se nou menm kap mache manje vomi. M tap ranmase vomi a ti kiyè. Lè nou fin vomi yon bagay, nou pase nou chache, nou chache fouchèt pou nap pike l, pou nap chache lè m vomi yon bagay, m konn lè moun fè m mal tande bann salòp, bann lang lan boul langyèt manman nou, m konn lè moun fè m mal tande, m konn lè moun blese m tande, m konn lè moun desann valè m tande. M konn lè moun desann valè m. M konn lè moun imilye m tande, m konn sa tande. L ap konyen nou tout la, l ap konyen manman, l ap konyen pitit, l ap konyen nou tout la, l ap gwòs nou tout la. Bondye ap fè l gwòs nou tout la tande, Bondye ap fè l konyen nou tout la tande. Bondye gen pou l vini, nou gen pou nou vin sou rezo a la pou nou vin kakaye kò nou tande. Bann Bondye ap fè, nou gen pou nou vin sou rezo a la pou nou vin kakaye kò nou tande, nou mèt poze nou. Imajine w timoun m ap ba ti penitans mwen. M ap ba ti penitans mwen. Nou pa konn wè m vin sou rezo pou mwen vin mande. Ni menm tapote nou wè m pa vin tapote. Èske nou konn wè m vin tapote pou m okipe pitit mwen? M pa konn vin tapote. M pa gen manman Amerika, m pa gen papa Amerika. Men Bondye fè m gras, Bondye beni m. Bondye fè m gras, Bondye beni m. Yann son moun beni. Ou pa anmède moun ki beni tande. Ou wè moun ki leve ki ap wè lajan vin nan pòch li pa konn kijan k pa nan bouzen k pa nan vòlè. Moun sa son moun beni. Moun pitit li pa konn gen pwoblèm daypè, pwoblèm lèt, pwoblèm manje. Moun sa son moun beni li ye ki pap travay. E e e nan e plis ke e Banm wè. Se nenpòt 1 an 1 an edmi wi. Se nenpòt 1 an edmi m gen depi m pap travay wi. Nou konn wè m sal, m gen nenpòt 1 an edmi m pap travay wi. Nou ka konprann sa on moun ki vin America, ki vini tou ansent, ki pap travay, ki fè 1 an edmi lap manje pitit li ap manje lap bwè. Moun sa son moun beni, ki pa nan bouzen, ki pa nan vòlè, ki pa nan bouzen. Sa ke moun sa Pitit li still toujou ap viv, moun sa toujou ap viv, moun sa toujou sou pyel. Moun sa son moun beni. Ou pa anmède moun ki beni tande bouzen. Ou pa anmède moun ki beni. Se nan bouzen nou te, se menm ko, se nan menm ri bouzen an nou te. Nou dwèt nou tou lè 2 pat gen bag. Di Bondye mèsi yo met bag nan dwèt nou. Di Bondye mèsi. Se nan konpayi bouzen an nou te ye. Di Bondye mèsi yon vagabon retouren nan bouzen. Mwen menm yon vakabon map tann jou pam nan, map tann jou pam nan. Map tann jou pam nan paske m konnen ke yon jou, paske wè moun, map di nou yon bagay, timoun, nou pat konn sa. Wè moun, wè moun ki sensè ak tèt li, menm si wè l tonbe lap leve. Wè moun ki respekte moun, moun ki respekte relasyon. Menm si wè l tonbe l ap leve, menm si yo ba l kou, menm si yo ba l desepsyon, l pran imilyasyon nan lanmou, l ap jwenn yon moun kanmenm ki renmen l plis ke l renmen, plis ke l renmen moun nan. N ap jwenn moun pa nou an, jis kwè nan tèt, respekte tèt. Depi nou te konnen, nou te reyèl nan sa nou t ap fè a. Depi nou te konnen, nou te sensè nan sa nou t ap fè a. N ap jwenn jistis nou kanmenm. Penenpòt sa yo di sou nou, yo te mèt desann nou. Yo te mèt imilye nou on jou. Yo desann nou an piblik, n ap jwenn jistis nou an piblik. Yo desann nou an prive, n ap jwenn jistis nou an prive. Nou mèt poze nou, tande. M pa anmède moun, kite koko m an repo. Kite koko m an repo. W ap di m mesye di m pitit pa pou li. Kite mele koko m pitit pa pou mesye. Si pitit te vle pou mesye. Se te ou menm tati? Hein? Se te ou menm ki tap frape? Wi mwen kap frape. Kite mele bouboun mwen pitit pa pou mesye. Kite mele bouboun mwen. Kite mele bouboun mwen li pa pou mesye. Kite mele fèy tabatchè m li pa pou mesye. Kite mele koko mwen. Na viv nan yon gran peyi, pitit pa pou mesye. Pitit wap di mesye gen dout. E wè sa w di a, ou fè l pou frekan. Men moun wap di a li pap janm oze l. Li pap janm oze l non. Pou l di ke ou gen li gen dout sou pitit pa m nan mwen menm Sofia. Wè moun wap di a, li pap janm oze l. Non fè l pou nou desann mwen. Non fè l pou nou desann mwen. Bon m bo, e mwen k fè nou pa gwòs? Nou bezwen gwòs, e mwen k fè nou pa gwòs? Nou pa ka foure bag la andan koko nou pou n gwòs? E mwen k fè nou pa gwòs? Nou pa ka foure ni pye ni tèt pou nou gwòs? E mwen k fè nou pa ka plenn?